se yon big turn off pou gason, se lè yon fi renmen plezi, lè yon fi renmen lajan, lè yon fi kòmsi li renmen byen materyèl, li pa gen anyen l ap fè kòmsi se pa lajan li met an premye, se pa byen materyèl a gason an, se sa l renmen nan gason an, lajan gason an ansanm avèk byen gason an, bagay materyèl yo, se sa l renmen. Alò, lè m ap di sa, m pap di kòmsi pou yon moun ou pa renmen lajan. Tout fi renmen lajan, m konn sa, mwen menm m renmen lajan. Pa gen fi renmen lajan tankou m. Tout fi renmen lajan. Men sa ki turn gason off la menm se lè ke fi a damou lajan, kòmsi fi a renmen lajan, l renmen byen materyèl, kòmsi w jwenn fi sa, anyen gason an pa, antanke pèsòn pa enterese l, se lajan gason an, se byen materyèl a gason an, se sa ki enterese. Hello friends, this is Femme Elegante. Yon ti ribrik kote nou bay konsèy kijan pou kapab elve tèt ou ansanm avèk distenksyon. Si se pou la premyè fwa w ap gade m, non m se Philo. M ap envite w kounye a la pou kapab fè m yon ti favè, pou kapab subscribe oubyen abòne sou chanèl mwen an pou pa rate oken videyo nou pataje. Si ke ou renmen jan de sijè nou pale de li sou chanèl sa, ou kapab fè sa la kounye a la, gade anba videyo a, m pa sonje ki kote l ye, yon ti kote ki make subscribe oubyen abòne, sa depan de ki kote w ye, ou mèt jis peze li, epi ou abòne. Li p ap deranje w nan anyen, ou jis fè li pou lè ke m pataje yon ti videyo pou kapab konnen. Epi tou, ou menm ki abitye gade m deja, mwen di w yon gran mèsi pou sipò w. Mèsi paske w pataje videyo yo, mèsi paske w like videyo yo, mèsi paske w ap ede m pwomote chanèl la and welcome back! Kisa ki ka turn yon gason off? Se sijè sa nou pral fè yon ti pale sou li jodi a. Alò, menm si nou wè non videyo a kòmsi sijè a yon ti jan yon ti jan di, yon ti jan rèd, m pa vle pèsonn moun panse ke se kritike m ap kritike nou, oubyen se blèm m ap blèm nou, oubyen mwen menm m vle pase pou bon fanm, humm, se pa sa lide, se pa sa objektif ti videyo yo. Objektif mwen se pote ti konsèy yo pou nou, ansanm nou kapab amelyore tèt nou, paske mwen menm tou nan sa yo m ap di a, m gen pati pa m nan yo tou. So m pa vle pèsonn moun panse se blèm m ap blèm nou, se kritike m ap kritike nou. Si m di yon bagay ou retwouve w ladan, ou kapab amelyore tèt ou, ka pran sa m di a, ti konsèy la, ou amelyore tèt ou. Si tout fwa tou ou pa renmen sa m di a, ou pa bezwen pran anyen pèsonèl, ou mèt drop li, epi an nou avanse pou pi devan. 7 bagay ki ka turn yon gason off. M p ap pale anpil, nou deja konnen deja m ap kòmanse ansanm avèk premye bagay ki ka turn yon gason off. Premye bagay ki se yon big turn off pou gason, se lè fi gen pye lejè, lè fi a gen je toupatou, lè fi a pa respekte tèt li. Tout gason ta renmen gen yon fanm nan men yo pou kò yo, pou tèt pa yo, pou se sèlman yo menm ki gen aksè a fi sa, pou pèsonn lòt moun pa gen aksè a kò fi a. Ebyen sa se yon big turn off li ye pou gason. Lè w ansanm avèk yon gason, yon fi ou sipoze rèspèkte tèt ou. Ou pa sipoze nan ap mache griyen dan w ansanm avèk tout gason kote w pase, w ap ba gason telefòn ou, kote w pase pou lòt gason ap kole sou ou, w ap hug lòt gason, w ap kiss lòt gason, pou lòt gason ap manyen w kòmsi se yon vyann. Humm gason pa renmen pou lòt gason ap fè sa ansanm avèk madanm yo. Alò, si gason an pa renmen w, li pa kanpe sou yon afè serye, sa p ap deranje l. Men si moun nan renmen w, li ta renmen pou se ou ki pi bèl fanm nan zòn nan, men ou se yon fanm kenn moun pa ka touche, kenn moun pa gen aksè ansanm avèk ou. Alò, m panse sa se yon big turn off li ye pou gason yo. M panse mesye yo ap ban m rezon, mesye k ap gade show yo, y ap ban m rezon. Alò medam yo, lè nou gen yon moun, mennaj nou oubyen mari nou, nou ansanm avèk li, alò m p ap di pou yon moun ou pa gen zanmi, ou kapab pale ansanm avèk moun, men fòk ou gen rezèv. Lè ke ou gen yon moun nan vi w, ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, ou gen yon angajman ansanm avèk yon moun, fòk tout sa w ap fè, w ap fè l ak rezèv. Ou pa sipoze ap nan flirte ansanm avèk lòt gason, tout kote w pase pou w ap drive ansanm avèk lòt gason, kòmsi moun. moun ke w ansanm avèk li a, se yon mank de respè li ye pou moun sa. Alò, medam yo, pran men nou, pa kite lòt gason gen aksè a nou, pa kite lòt gason kòmsi ap fè yon seri de bagay ansanm avèk nou, m pa bezwen ap repete. Men se yon big turn off li ye pou gason yo, lè ke nou gen pye lejè, lè ke nou pa respekte tèt nou, lè ke n ap mache, drive tèt nou nan tout lari ansanm avèk lòt gason, se yon big turn off li ye pou gason. Dezyèm bagay ki se yon big turn off pou gason, se lè fi a pa konn kisa l vle, lè fi a pa konnen kisa l renmen, li pa ka fè yon bon chwa, li pa ka pran yon desizyon pou tèt li. Tout sa moun nan bezwen reyalize nan lavi l, tout sa l bezwen fè, li pa menm konnen kisa l vle nan lavi l, li pa menm konnen kisa l bezwen reyalize, li pa gen yon rèv, li pa gen yon objektif. Tout sa moun nan vle fè, kòmsi li lage tout chaj li, tout responsablite l sou gason an, kòmsi se gason an ki pou ap deside pou li. Lè gason an, pa egzanp, ka mande, kisa w vle, kisa w ta renmen fè, moun nan chita li di, oh, m pa konnen, fè sa w vle, ou menm deside. Yo kite tout sa yo pwopoze yo, yo dakò. La femme sans opinion, gason pa renmen fanm konsa, sa se yon big turn off li ye. Gason an ta renmen, kòmsi si l gen yon objektif, si l gen yon bagay li vle reyalize, li ka mete madanm li chita oubyen mennaj li, li pale ansanm avèk li, li di, cheri, sa w panse si m fè sa, èske w panse l ap bon? Si m fè sa, èske w panse l ap bon? Gason pa renmen fanm sans opinion, jan m sot di w la, kòmsi ki kite tout responsablite, tout desizyon, tout sa ki pou fèt, lage l sou kont li, kòmsi ou menm ou pa pataje pou bay ide pa w, ou pa pataje pou pote opinyon pa w nan desizyon k ap fèt yo. Alò, m panse sa se yon big turn off li ye pou gason, lè fi a pa ka kòmsi reflechi, li pa ka bay opinyon pa l nan yon desizyon ki gen. Twazyèm bagay ki se yon big turn off pou gason, se mank dafeksyon. Bon, sila se yon gwo, gwo pwoblèm, se yon pwen ki vrèman, vrèman enpòtan. Lè yon fi pa konnen kijan pou l kapab bay mari oubyen mennaj li, whatever gason ki ansanm avèk li a, l pa konnen kijan pou l kapab bay moun sa afeksyon. Sa mank dafeksyon ka fè yon gason kite kay la, li kouri l al jwenn yon lòt fi l rankontre avan yè la menm, l ale li charye l al jwenn fi sa, yon kote ke y ap bay afeksyon. Sa se yon gwo pwoblèm. Alò gen fi, se pa tout non, ki konfonn afeksyon ansanm avèk sèks. Afeksyon pa sèks. Gen fi, yo di w, oh, m toujou fè tout sa mari m mande m, menm si m fatige, yo toujou la pou moun nan, menm si moun nan fatige, l pa kapab, kè l pa kontan, depi gason an mande l, li toujou open. Li toujou la pou moun nan, li toujou ba moun nan, li pa janm refize moun nan anyen, lefè ke li di w pou moun nan pa ale deyò. Men sa sèlman pa ka kenbe yon gason, sa sèlman pa ka fè moun nan pa ale deyò. Ou di w ap ba moun nan sa 24 sou 24 pou l pa ale deyò, men moun nan se pa sa ke l bezwen. Genyen fè sèks, men gen faire l'amour epi have a great sex. Gason renmen great, m p ap repete l ankò, gason renmen sa ki bon. Menm jan nou menm, kòmsi nou sansib, kòmsi pou moun nan ap bere nou avèk lang li, kòmsi ap rele nou princess, ap rele nou cheri, ap rele nou honey. Se menm jan tou, gason an pi sansib pou ti mo sa yo, gason an pi sansib pou ti bagay sa yo ke nou menm. Alò, medam, fòk ti bouch nou sikre. M pale de sa, m pale de sa deja sou chanèl la. Fòk ti bouch nou, konprann sa m vle di w la. M pa konnen ki jan w ap rele mari w, si se kayou, si se ibou. I'm joking, si se chou, ki jan w ap rele l. Men kòmsi fò ti pawòl, kòmsi yon seri de ti mo, cheri, honey, sweetie, kòmsi se pou ti bouch ou sweet lè w ap pale ansanm avèk mari w. Ou pa sipoze ap rele mari w non, fò w chanje non mari w lè w ap pale ansanm avèk li, fò w toujou sweet ansanm avèk mari w. Sa se yon big turn off li ye pou gason lè fi a yon ti jan gwosye, kòmsi li pa konnen kijan pou l kapab bay mari l afeksyon. Alò, medam, pran men nou, aranje nou, m pa konnen si se siwo myèl, si se sik n ap mete nan bouch nou, kòmsi pou nou sweet ansanm avèk mennaj nou, boyfriend nou, lè n ap pale ansanm avèk moun nan, se baby, honey, please, kòmsi ou konprann, pou nou fè bagay yo yon lòt. Katriyèm bagay ki se yon big turn off pou gason, se lè fi a se yon drama queen oubyen se yon drama girl. Alò, pwen sa se yon pwen ki vrèman, vrèman enpòtan. M wè anpil moun pa pale de sa, sitou ansanm avèk fenomèn rezo sosyal la, kote w wè medam yo, y ap fè zen pasi, y ap fè zen bò lòt bò, y ap fè zen toupatou pou kenpòt ti bagay. M panse se yon pwen ki vrèman, vrèman enpòtan, paske se yon big turn off li ye pou gason. Gason pa renmen fi ki toujou ap fè deran, gason pa renmen fi ki toujou nan woulo, gason renmen fi ki emosyonèlman stab. Paske yon fi ou te mèt bèl tankou lalin nan ansanm avèk solèy la, depi ke ou gen yon move atitid, depi ke ou gen yon move tanperaman, pa gen gason k ap vle rete bò kote w. Alò, pwen sa a, m p ap pale anpil sou li paske m pale de sa deja sou chanèl la, men yon sèl bagay m ap di medam, kòmsi lè nou gen yon ti malantandi ansanm avèk mari nou, mennaj nou, nou pa bezwen kouri kòmsi al poste sou Facebook, al pale de sa pou kenpòt ti bagay, kenpòt ti malantandi, kenpòt ti kont nou gen, kòmsi Facebook gentan konnen, tout rezo, tout lòt moun gentan konnen, e dèfwa se yon ti bagay kòmsi nou te ka chita, nou pale de li, epi ti bagay la rezoud. Epi lefè ke w te gentan al rakonte sa sou Facebook, m pa konn Facebook si se yon jij, ou gentan al rakonte l, tout moun gentan konnen afè w. Gason renmen fanm ki emosyonèlman stab, lè nou gen yon ti malantandi, nou chita, se de moun sivilize nou ye, nou chita epi nou pale sou pwoblèm nan, epi nou jwenn yon solisyon. Gason pa renmen fanm pou kenpòt ti bagay, yo gentan nan woulo, yo gentan leve rad yo. Senkyèm bagay ki se yon big turn off pou gason, se lè fi a tounen yon obsede, lè fi a tounen yon dezespere. Alò, gen fi, lè yo ansanm avèk yon gason, se kòmsi yo menm yo bliye tèt yo, kòmsi yo menm yo pa gen yon vi pou tèt yo, y ap viv pou gason an. Tout sa y ap fè, se pou gason an. Ou jwenn moun sa p ap sòti, li pa prale kenn kote si gason an pa la, menm si zanmi l ta envite l soti, li kenso sou zanmi yo, li di zanmi, oh, li pa prale, kòmsi moun nan, li p ap fè anyen ditou, kòmsi l ap viv sèlman pou gason an. Alò, medam, nou bezwen yon gason bò kote nou, men nou pa bezwen yon gason ki se sant lavi nou, nou pa bezwen yon gason kòmsi se li menm ki pou vi nou, san yon gason kòmsi nou pa ka viv. E lè w jwenn moun sa yo ki obsede konsa, ki dezespere konsa, yo trè trè jalou, kòmsi ou vin jwenn fi a, i vin kòmsi se manman gason an li ye, li pran gason an kòmsi se yon timoun piti. Gason an pa ka soti, li pa ka vire. Depi moun nan te gentan vire, leve pou l soti la deyò a, ou jwenn kote w ap prale, oubyen moun nan soti la, inèdtan l poko wè l, li gentan pran telefòn, oh, swa l ap plenyen, oh cheri, kote w ye, l ap plenyen, oh, oubyen kote w te ye, kote w ye konsa w poko rantre. Jan de fi sa yo, gason pa renmen jan de fi sa yo ki dezespere, jan de fi ki obsede. Gason, sa se yon big turn off li ye pou gason. Menm si moun nan rete bò kote w, lè konsa moun nan pa ka viv paske w twò jalou, ou tounen yon dezespere, depi moun nan soti, fò w ap mande ki kote l ye. Gason renmen lapè, gason renmen pou l gen libète l. Menm si moun nan soti soti l, lè l antre, ou kiss li, ou fin mande l kòman l te pase jounen, ou pa bezwen ap mande moun nan ki kote l te ye oubyen ki lè l ye li poko rantre, ou pa nan fè jan de bagay sa yo. Paske depi moun nan wè w ap fè sa, kòmsi moun nan santi ke ou gen ti ensekirite lakay ou, kòmsi w kole nan kò moun nan twòp, epi, gason pa renmen jan de bagay sa yo. Si ou pa vrèman gen anyen pou fè, kòmsi lè gason an sòti, pran swen tèt ou, lè w lakay la, pran swen tèt ou, chèche yon bagay pou fè, gen yon vi, gen yon vi pou ou menm, paske gason renmen fi ki endepandan, ki gen aktivite y ap mennen. Si w pa ka soti kòmsi pou w al soti ansanm avèk zanmi w, ou pa renmen fè jan de bagay sa yo. Men kòmsi chèche gen yon aktivite sosyal, chèche gen yon aktivite ke w ap mennen ou menm pou kapab bay tèt ou. Ou pa konprann, ou pa ka rete chita la tout tan se sèlman pou gason an. Lè sa gason ap wè se yon dezespere ou ye, sa se yon big turn off li ye. Sizyèm bagay ki se yon big turn off pou gason, se lè yon fi renmen plezi, lè yon fi renmen lajan, lè yon fi kòmsi li renmen byen materyèl. Li pa gen anyen l ap fè kòmsi se pa lajan li met an premye, se pa byen materyèl a gason an, se sa l renmen nan gason an. Lajan gason an ansanm avèk. byen gason an, bagay materyèl yo, se sa l renmen. Alò, lè m ap di sa, m pap di kòmsi pou yon moun ou pa renmen lajan. Tout fi renmen lajan, m konn sa, mwen menm m renmen lajan. Pa gen fi renmen lajan tankou m. Tout fi renmen lajan. Men sa ki turn gason off la menm se lè ke fi a damou lajan. Kòmsi fi a renmen lajan, l renmen byen materyèl, kòmsi w jwenn fi sa, anyen gason an pa, antanke pèsòn pa enterese l, se lajan gason an, se byen materyèl a gason an, se sa ki enterese l, se sa ki turn gason an off. Ou konn jwenn jan de fi sa yo kòmsi y ap fè gason an fè eksè pou gason an kapab ba yo sa ke gason an pa menm ka, pa menm gen mwayen pou li, ou jwenn y ap fè moun nan fè eksè konsa, epi fi sa yo, yo damou lajan, m di sa deja, kòmsi ou jwenn moun nan tout ti mouv li, l ap fè sakrifis pou lajan, pa gen anyen ke moun sa p ap fè pou lajan. Sa m panse se yon big turn off li ye pou gason, lè yon fi se lajan gason an ki enterese. Dezyèm bagay ki se yon big turn off pou gason, se lè fi a ap toujou ap kritike gason an, li toujou ap konplenn pou sa ke gason an fè, ou l toujou ap di, oh ou pa konn fè dis, ou pa fè dis byen, ou pa fè entèl te konn fè pi mye ke ou, oh entèl te konn fè pi bon ke sa, kòmsi fi a ap konpare gason an ansanm avèk ex mennaj li te genyen oubyen ex mari li te genyen. Sa se yon big turn off li ye pou gason, pa gen gason lè ansanm avèk yon fi, pou fi a toujou ap pale de ex yo, kòmsi gason an pa renmen lè kòmsi l santi se nan yon konpetisyon ke l ye, oubyen kòmsi w ap konpare l ansanm avèk yon moun, or oubyen ou vle kòmsi pou l vin repare tout erè, tout tò lòt moun nan te komèt, kòmsi gason an pa renmen jan de bagay sa yo. Sispann kritike mesye yo, kòmsi pa ap konpare yo ansanm avèk lòt moun. Medam, lè nou gen mari nou oubyen mennaj nou, bliye tout lòt gason, bliye tout lòt moun, pa janm repete non ex ou, pa janm repete non lòt moun devan mari nou oubyen mennaj nou, san sa moun ap toujou panse ke nou toujou renmen lòt moun sa, nou toujou renmen lòt moun nan toujou. Olye pou n ap konplenn, n ap kritike moun nan, pito nou felisite l, pito nou ankouraje moun nan pou sa li fè ki bon. E ti videyo a se la m ap kite l jodi a, se 7 ti pwen sa yo mwen te pote pou nou, 7 ti bagay. Gen plis toujou wi ki ka turn yon gason off, men si pou m ta pote pou mezi bagay ki genyen ki ka turn yon gason off, ti videyo a t ap twò long, m pa t ap gen ase tan pou m ta fè l. Petèt yon lòt lè konsa m a fè yon ti videyo konsa, paske se chak lè m gen ti tan m ap pote yon ti videyo. Bon, se tout sa mwen te pote pou ou nan ti videyo jodi a. Mwen di ou yon gran mèsi si w te fin gade tout videyo a. Mwen espere ke w te renmen li. Si w te apresye ti videyo a, pa bliye bay yon ti like. Epi m ap mande w yon sèvis. Si w poko abòne oubyen w poko subscribe sou chanèl la, fè sa kounya. Pa ale san ke w pa fè sa, se konsa ke w ka sipòte nou, se konsa ke w ka ede nou pwomote chanèl la, pataje ti videyo a ansanm avèk yon zanmi, voye l bay yon moun, m pa konnen, chèche kèk moun ki zanmi w, voye ti videyo a, pataje l ansanm avèk yo, fè sa ke w vle, pataje ti videyo a nan WhatsApp, nan Facebook, kote w vle, ou mèt voye ti videyo a. Epi ou menm ki pat renmen videyo a, m ap di w toujou rete gade m, paske chak lè m gon ti tan, m ap fè efò pou m pote yon new video. Petèt lòt semèn mwen ka rive sou ou, ki sè. Ebyen, bye for now. Mèsi paske w t ap gade m. Bye!